m espere n ap kenbe nou rete pozitif. Jodi a la depi lè m lakay mwen m te anvi fè yon vlog, men m pa t rive fè l paske m te gen kou a 7 è, m rive nan kou a 7 è 38, m ap mete ti foto m fè pandan kou a pou nou. La se Betsara k ap bat tout kò l, m pa konnen ou anvi parèt oubyen ou pa anvi parèt. Betsara ka gen yon gran parcours d'influenceuse, men li poko vrèman lanse. Yonn nan bagay ki fè ki motive m fè vlog sa, se paske prete m bòl la. Gen bòl sa, gen yonn nan kamarad nou yo, nou sonje l wi, Miss Spa, Madam Spa. Li gon jan li manje tou. Non sèlman li gen byennèt nan kò, men li gen byennèt a lenteryè osi. Nan sa a, nou ap jwenn yon ti pòm, gen avwàn, gen grenn joumou, men grenn joumou ki vèt. Gon kòman l rele? Pumpkin seed m pa konnen, epi bagay ki pa anndan an, granola, lait d'amande, yogourt, etc. Bon, je ne sais pas pourquoi elle a choisi de prendre cette alimentation. Oh oh, pye m nan la wi. Epi etidyan yo ap pale anpil. La se Miss Glow Up ki kenbe telefòn nan pou mwen. So, men ni. Men trepye a, men m pral pran yon ti kiyè ansanm avèk nou. N ap wè m k ap goute. Sa fè m twazyèm kiyè. M te pran de hors caméra. Li gou. Bon ti bagay. Li bon. Ou pa goute ankò? Li di konsa, oh wi. Ban m sot deyò paske anndan gen anpil bri. Epi gen Miss Mafia ki te kanpe ap tann mwen tou paske m te bare pòt la. Wi. Kamarad la di konsa oh wi, si l te konnen, li t ap mache avèk 2 ti bòl, youn pou nou, youn pou lòt yo. Antouka, poukisa w ap gade m konsa? Wi, kou a fini a prèske 10 è. Men men menm ki te gon reyinyon, nan valiz mwen wi. Nan valiz mwen, m ap chèche telefòn mwen pou m ka gade lè a. Ok. M te gon reyinyon a 9 è, yon reyinyon travay. M pa gen tan, m pa gen tan ale. M te panse kou a fini a 9 è pou m te rive a 9 è 30 yo konsa. Kou a fini a 10 è. Kòman nou menm nou viv sa? Si kòmsi gen nan nou ki se etidyan an menm tan tou ki ap travay e ki oblije travay paske se nou ki responsab tèt nou e nou gen lòt moun oubyen lòt sitiyasyon sou responsabilite nou tou. Kòman nou rive jere tan nou, kòman nou rive fè ekilib pou an menm tan nou ap etidye, an menm tan nou ap travay e fòk nou pèfòman ni kòm etidyan, ni kòm pwofesyonèl. Antouka, je ne sais pas. Si li posib, m ap kontinye vlog sa pandan jounen an. Men si li pa posib tou, m panse m ap fè vlog pandan rès jou a, paske jodi jedi, m ka fè vlog pandan rès wikenn nan. Epi, pou vlog sa plis ou mwen konplè. So, an atandan, rete la. M pa sonje a kilè m te rive, men m pa t rive twò twò ta non. M te rive anvan midi antouka, oubyen anvan 11 è, m pa twò sonje. Men lè m rive, m te gentan fè yon bon ti chita, te gen dejene toujou, m te goute, epi apre yon bon ti tan yo te ban nou ti pate. Ti pate a te bon. Pa t gen anpil sèl, li te vrèman bon. Nou konn tande yo t ap pale. Farin e vèv la te gen nan labib la, ebyen genlè e liv sa. Li te trè bon, trè lejè. Ti pikliz la te trè bon tou. Te gen yon moun ki t ap patisipe a distans. Se li menm nou t ap tande. Epi gen kòmantè ki te fèt tou. Epi vwala. Lè sa a, nou t ap fè yon brainstorming, kòmsi nou t ap pataje eksperyans nou, nou t ap pataje preyokipasyon nou pa rapò ansanm avèk pwojè a, pou nou te wè nou menm adolesant nou te ye a, kòman nou te viv chanjman nan kò nou, kòman nou te viv chanjman moun nan antouraj nou, sitou paran nou, ki kesyonman nou te genyen, e kòmsi nou t ap mete nou nan po adolesant yo, paske nou te gen pou nou te fè 2 atelye. E atelye sou kò, chanjman kò, epi youn sou konsantman ansanm avèk adolesant nan kad pwojè a. Epi vwala, ti bouch mwen te trè, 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 trè bon, m toujou di nou sa, an menm tan n ap travay, an menm tan n ap manje. San tranzisyon, m rantre nan jou vandredi a, la se te yon kou introduction à la pensée nietzschéenne. Nou rantre nan dezyèm tèks n ap li nan kad kou a, se Zarathoustra. Te gran Yo te mande pou moun ki vle li tou. Epi vwala, Bethsara Nicolas te pran ti videyo pou mwen, pou mwen te ka kontinye. So, enjoy! Me tuerait. Qu'ai-je dans les amours? Dieu est représent aux hommes, ne leur donne rien, je dis. Enlève-leur plutôt quelque chose et aide-les à le porter. Rien ne leur sera meilleur. Pourvu qu'à toi aussi cela fasse du bien. Et si tu veux donner, ne leur donne pas plus qu'une aumône et attends qu'ils te la demandent. Non, je ne fais pas d'aumône. Je ne suis pas assez pauvre pour cela. Alors, tâche de leur faire accepter le trésor. Ils se méfient des solitaires. Ne croient pas que nous venions pour donner. À leurs oreilles, les pas du solitaire retentissent trop étrangement à travers les rues. Défiants comme si la nuit couchés dans leur lit, ils entendaient marcher un homme. Longtemps avant le lever du soleil, ils se demandent peut-être où glisse ce voleur. Ne va pas auprès des hommes, Zarathoustra. Reste dans la forêt où je suis. Retourne plutôt auprès des bêtes. Wow. Lorsque Zarathoustra eut entendu ces paroles, il salua le saint et lui dit : Courage à vous donner, mais laissez-moi partir en hâte, afin que je ne vous prenne rien. Et c'est ainsi qu'ils se séparèrent l'un de l'autre, le vieillard et l'homme, riant comme rient deux petits garçons. Mais quand Zarathoustra fut seul, il parla ainsi à son cœur. Serait-ce possible? Serait-ce possible? Non. Hey, Zara. Serait-ce possible? Ce vieux saint dans sa forêt n'a pas encore entendu que Dieu est mort. Alors, li di klèman, je vous enseigne. Donc, vous qui écoutez l'enseignement du surhomme, il faudra apprendre à devenir surhomme, surhumain. Qu'est-ce que Nietzsche est en train de nous enseigner par Zarathoustra? Le surhomme, ou encore la manière de surmonter l'homme. Est-ce que c'est bon? On va avancer. Je vous en conjure, mes frères et sœurs. Alors, pa sè, mete nou. Ou konnen nèg sa yo te yon ti jan mizojin. Pa t jèn jan. Mes frères et sœurs, restez fidèles. M ap gen pou m li pou nou. Bagay fanm, jan misye wè bagay fanm nan, e sa fanm nan te di misye. Nan youn nan pati. Je vous en conjure, mes frères, restez fidèles à la terre et ne croyez pas ceux qui vous parlent d'espoir supraterrestre. Ce sont des empoisonneurs, qu'ils le sachent ou non. Mezanmi! Bon, ansèyman kòmanse di. Ban m redi ankò pou nou. Ou wè sa m pral di nou la? M pran tout sa m konnen, sa m pa wè, sa m wè yo kòm temwen. Frè m ak sè m yo, ou konnen se yon pwofèt, se yon levanjil. Nan senkyèm levanjil la, li di fòk nou rete fidèl a latè. Poukisa? Se paske gen yon lòt levanjil ki ta fè n konnen ke nou se moun k ap pase sou latè. Latè pa yon kote n ap vin rete, nou pral lòt kote. Moun sa yo ban nou de esperans, de espwa supraterrestre. Alò, Nietzsche li menm li plis pale de Kot bagay pousyè ta arrière monde ou supra Supra-monde. Bagay ki pa sou latè ki anlè. Sa vle di nou gen pou n al yon lòt kote. Konn sa misye di li menm? Li di, Ne croyez pas ceux qui parlent d'espoir qui vous parlent. Sa vle di gon ansèyman yo ba w deja. Ansèyman sa se yon ansèyman ki di w nou pral anlè, nou pral lòt kote, anlè. E misye di. Etidyan. M pa pran fig ou non. A. Alo, alo, m espere w ap kenbe w rete pozitif. Byenvini nan dezyèm jou e vlog sa m ap fè pandan wikenn nan. Jodi a vandredi, jan nou sot wè a, nou sot swiv yon kou filozofi nitcheyèn. Lè m gen yon glòs ki p ap kaye, m ap kontan. Filozofi nitcheyèn. Epi nou ta dwe gen yon lòt kou idantite kiltirèl. Men li gentan midi la, kou a te kòmanse depi 9 è, men menm mwen te an reta. Epi, vwala. Vwala, vwala. Jodi a nou kòmanse li yon nouvo tèks ki rele Ainsi parla Zarathustra, vrèman. Epi mesye a anonse vandredi ap gen egzamen. Nou fin bay yon devwa pou nou te travay, li t ap konsidere l kòm final. Li deside fè yon egzamen sou tab pito. Bon! Bon! Antouka, on va voir ce que ça va donner. M ap tann Betsara ki al fè yon bezwen la pou nou soti, deplase al achte pate. Paske etidyan pa twò gen chwa nan sa yo ap manje. Mwen reyalize sa dènye jou sa yo. Paske non sèlman, jan comme vous le savez, mwen se yon etidyant, mwen se yon fonksyonè, yon pwofesyonèl tou. Donk, gran mèsi ti frè m nan, paske anpil fwa si se pa ti frè m nan, antouka, rete la. N ap bòykote yon machann ki gen devan lekòl la. Men, timoun yo fè m fè nenpòt 500 mèt la. Plis de 500 mèt pou al achte yon pate. Men pandan se tan m gentan achte pistach manje, m fin manje l. Epi m achte sa. Èske nou te konnen bagay sa li fèt avèk pis, e pa pistach non, kokoye, epi lèt. Manman m te konn fè l anpil, e lè manman m te konn fè l, li te bon. M konnen l rele kòk griye. Epi, M kwè sa gon 5 ou 6 an konsa, gon machann ki te konn pwomennen l. Lè l ap pwomennen l, li di konsa, kòk griye, koko griye. Men an reyalite, li gen rezon di koko griye paske se koko, se nwa de koko. M gen enpresyon timoun yo rive kote yo vann pate a, pa gen pate. Pa di m pa gen pate, pa gen pate? Kot pate a? Kot pate a? Kot pate a? Pa gen pate, pate a fini? Li fini kote mwen an. W ap achte l pou mwen? Antouka, men ni, medam yo trennen m, men m rive pate fini. Ban m manje ti kòk griye m, papa. Nou sot achte ti pate a la, papa. Nou va chache yon kote pou n manje. Nou pa ret nan sal sa. Wouy! Sa pa bon, chè, sa pa bon. M gen enpresyon gen moun ki ka bouke avè m, avèk kesyon vlog, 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 vire tounen vlog, vlog, vlog. Men bon, ou konn kiyès mwen ye. Si w pa ka sipòte, pa vin la. Nou rekonèt lòt la? Non. Kou a kòmanse. Nou te rekonèt lòt la kòmanse. Mizik mwen. Mwen menm. Li di pou l te bo, wi m ap fè l remèt mwen. Remèt mwen. M pa nan mi amò avè w. Ou pa genyen. Mwen menm cheri depi m fèt. M gen vyann cheri. Nan vi sa. E pa. Nan vi sa cheri, bèt m pa bèt bat. Oh, ou kanpe spò a? Oh, kòman ou te manke mouri? Fatig, m pa t dòmi byen. Mwen te gen foli, m pa t di w, sa m te di w. M pa t dòmi byen, m reve m zouri. Ate pa m nan gen gwo koulè. Etidyan pa gen tan pou yo fè manje. Sa l ye? Pate a? Ebyen pate pa fèt pou manje frèt non. E pa pate chodyè. Li fre, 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 farin nan fre. Gad kòman m ap pase mizè. Kot Isa? Sa Isa gen pou l te pran evade a? Li 2 è 30. Wi. M pa wè si pwofesè chita la. Wouyy. M ap fèmen vlog la mezanmi. Yo te ban nou yon tèks pou nou li. Nou pa li tèks la. Mesye a di, men depi nou pa li l lakay nou, n ap li l nan klas la. Epi malerezman lè a gentan rive sou nou, li ajoute sou li, epi pou nou remèt li vandredi. Mwen a Beth Sarah nan gwoup la ansanm avèk binom ni, nou 3 ki nan gwoup la, epi bon, m panse n ap fè yon bèl ti travay. So, m panse vlog sa ap fini la pou jodi a. Se dènye jou klas lekòl la. M te nice wi jodi a. Wi. Jidney kenbe telefòn mwen nan men l pou l fè foto. Yo ap plen telefòn mwen ak foto epi videyo. So, jan m toujou di a, rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a. Aprann renmen tèt nou, aprann konnen tèt nou paske sa ap ede nou kenbe, sa ap ede nou bay lavi nou sans. Bye bye.